pase la menn? M tande arete Tizo menn. M pa konn sa k pase misye, m tande arete Tizo menn, Tizo production menn. M tande arete misye. Sa k pase menm mesye? M ap rele Tizo la menn, m pa ka jwenn Tizo, m tande arete Tizo. Y arete Tizo tout lari a lè m mande ki Tizo m tande Tizo production pa m nan mesye, m tande arete l. Kyèt mesye, sa k pase menm mesye? Bon mesye rele misye pou mwen men. Bon mesye rele misye men. Bon mesye rele misye men. Hey! Yo, m pa wè moun bagay sa menm non. Alo maestro, sa k ap fèt? Ah m poze atis la, m poze trankil wi menn, kòman w ye menn? Anfòm wi papa, monchè m rele w la depi talè m ap eseye rele w m pa ka jwenn ou la non menn. Yè, yè man, m wè konn 2 apèl la menn, m wè konn 2 apèl manke, se pa fòt mwen menn, poutèt m t ap fè yon bagay nan kwizin nan la, epi menm telefòn la sone, m pa wè apèl la gentan tonbe menn, m ap fè yon pa kanmenm. E sa k pase menn? E pa m tande tout lari a menn y arete Tizo menn, m pran nouvèl y arete Tizo, lè m mande ki Tizo m tande Tizo production menn. M ap eseye rele w pou m konn jan sa ye, sa k pase menm Tizo? Nan kisa w te ye menn? M tande arete w, t arete w menn. Zanmi m, zanmi m, jan w tande a menn, jan w tande. Sa baz, m pa kwè moun te ka ye pli konsa. Paske bagay sa menn, e pa sèl mwen k ap pran nan kou a, gen anpil lòt nèg k ap pran nan kou a. Ou konprann sa m di w lan? Monchè, lè m di w m lè m di w, lè m di w m etone a, m etone anpil baz mwen. A madanm mwen m ale nan yon pwogram, m ale nan diskou a menn, diskou kote w te, ou te, ou te ale, ou te envite m semèn pase an menn. Zan, goumen a monchè Evens monchè, ou konnen mwen menm, depi m parèt yon kote, depi m wè dife se lapè m mete mwen menm, batay m pa konn fè bagay sa. Èske w wè sa m di w lan menn? Ou konnen, ou konnen m pa konn fè bagay sa menn. Monchè, se pandan, pandan m parèt nan pwogram lan menn, m fin peye kòb mwen, m antre a madanm mwen. M antre ansanm avèk madanm mwen. O o Evens, gade baz mwen. Rive m rive andan pwogram lan Evens. Lè m gade baz, m tande m wè pakèt pil nèg kouvri m. Se wi pou m e kon timoun kon timoun konbyen ane madanm mwen ye. M di madanm mwen 1996. Yo! Nèg yo di m mete m deyò. M di poukisa? M di poukisa pou m mete m deyò? Men non, pwogram sa e timoun 2000. Zanmi m, timoun 2000. Depi ou madanm ou pa timoun 2000, li pa antre nan pwogram. Gad on jan misye di m la. Yo, lè nèg yo di m sa, men pa ban manti, gwo diskisyon mete pye. Soti m pa vle soti. Soti m pa vle soti men lè gade nèg yo pa fache. Fache, ou konnen madanm mwen avè m menn. M pa ka, m pa ka bat pou m pran yon devan dam lan. Mwen m ap fè efò pou m pa soti kont devan dam lan. Yo, gon nèg, oh, nèg la frape m baz. Nèg la frape m, m frape misye tou. M p ap ba w manti batay mete pye menn. Nèg yo di, depi madanm mwen pa timoun 2000 baz, deyò pou m ye a fanm lan baz. Sa w di m la a? M sezi menn. An pou sa yo pou sa yo t arete w la Tizo? Pou sa sèlman menn yo arete m menn. Hey m sezi frè m. An pou tèt madanm ou pa timoun 2000 yo arete w. Wi pou sa wi frè m. Ebyen frè m, m pap ba w manti medam yo mele. Wi frè m, yo di se timoun 2000 k ap mennen, sa vle di si madanm ou pa 2000, li pa alamòd. Mache kò la ansyen moun, ou pa e timoun 2000 k ap mennen? Mezanmi!